Bonjou, bonswa, fanatik Ismic Delva yo. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a nou pote yon videyo pou ou, yon videyo ki baze sou yon aplikasyon ki rele Telegram. Telegram nou ka konpare ki gen prèske menm fonksyon avèk WhatsApp. Nou konnen nan moman an WhatsApp gen yon nouvo politik de sekirite li mande pou moun aksèpte. Nouvo politik WhatsApp li mande pou moun aksèpte a se ke pou aksèpte politik de sekirite kote l ap pataje done ou avèk Facebook. Sa vle di tout sa w ap fè sou WhatsApp, l ap pataje l avèk Facebook. Ebyen, jodi a nou vin avè yon videyo pou ou, paske nan moman la tout moun se 2 aplikasyon yo ap telechaje sou telefòn yo, se Telegram oubyen Signal. Men jodi a nou vin pale w de Telegram, kòman pou itilize Telegram. Telegram se yon bon aplikasyon, yon aplikasyon de sekirite kote tout done w ap pèsonèl. Se videyo sa nou pral pale w la. Nou pral pran poz la, n ap tounen pou nou pal pou nou montre w kòman pou itilize Telegram e rezon ki fè w dwe itilize li. Mèsi pou pasyans ou, nou retounen pou nou vini avèk videyo a pou ou. Mèsi pou pasyans ou, mèsi dèske ou like videyo a, mèsi paske ou pataje videyo a. Ebyen, jan nou te di nan entwodiksyon videyo a, nou pral pale w de aplikasyon sa ki rele Telegram. Telegram nan se yon aplikasyon ki gen menm fonksyon avèk WhatsApp. Ou kapab itilize l nan plas WhatsApp si w pa chwazi aksepte politik, nouvo politik WhatsApp la, ou pa vle pataje done w, ou pa vle WhatsApp pataje done w avèk Facebook, ou ka itilize Telegram. Ebyen Telegram, kòman ou pral w ap gen Telegram, anpil nan nou deja konnen, men gen nan nou k pral gade videyo a tou ki pa konnen. W ap antre sou Play Store, w ap ale nan ba de rechèch la la, ou ekri Telegram. Ok, mwen menm mwen te gentan chache, li tou parèt, men m ap fin ekri nèt pou nou ka wè. Ok. Apre sa, li parèt la, w ap wè ti bèy ble sa la, li parèt la, ou peze sou li. Tankou mwen menm, m wè l ba l abrir ki se ouvri, se paske m gentan genyen sou telefòn mwen deja. Wè m ap peze sou li, l ap prale dirèk nan Telegram paske m te gentan telechaje li. Wè li ale dirèk nan kontak mwen yo. Ebyen kòman? Lè w fin, ou menm lè w fin gen aplikasyon sa, m ap, aplikasyon m ap retounen nan, ok, aplikasyon an la, meni. Mwen peze sou Telegram nan la. Ou pe, lè w fin telechaje aplikasyon an, ou peze ouvri kote w wè ki te parèt talè a, lè li fin telechaje li make ouvri. W ap wè Telegram gentan gen 500 milyon moun k ap itilize l. E w ap wè nan mesaj sa la, kote li di solo en la últimas 72 horas, sa vle di nan 3 jou, más de 25 millones de nuevos usuarios unieron a Telegram. Sa vle di nan 3 jou, 25 mil moun ini nan Telegram akoz de nouvo politik sekirite WhatsApp la. Tankou w ap gade la e kontak mwen genyen la. Men tankou lè w fin fè tout pwosesis yo mande w yo, tout sa yo di w se ok w ap peze. W ap wè 3 ti ba sa ki la, lè w bezwen al chat avè moun pèsonèl ou, w ap gade nan dezyèm liy nan la ki di contactos. Wè, w ap wè moun sa a, mwen ekri avè l la, ki se Nicolas, zanmi mwen. Wè, li gen menm tout fonksyon avè WhatsApp yo. Wè, tankou ou la, ou bezwen voye foto. Wè, ou bezwen voye foto, ou bezwen voye yon achiv, ou bezwen voye yon nimewo la, wè, kote di kontak, ou bezwen voye yon mizik, wè, si mizik lan tou parèt la, ubikasyon ki se, Ok, ubikasyon, ou bezwen voye ubikasyon, menm jan, men tout la, menm jan tankou se WhatsApp. Ou bezwen voye voice, ou kapab voye tou, wè. Ou bezwen voye voice, ou kapab voye. Ok, m potko te pèmèt, wè, m pèmèt li la. ou bezwen voye vòys, ou wè menm jan ak WhatsApp tankou w lage l la, ou lage l, l ap konte a, menm jan li bay. Ou bezwen voye sticker, w ap wè tout sticker yo la wè. Men tout sticker menm jan ak WhatsApp. Se yon aplikasyon nòmal menm jan ak WhatsApp. Ou bezwen voye gif, men ni, menm jan ak WhatsApp. Pa gen twòp diferans, diferans lan se ke sou Telegram ou plis an sekirite ke sou WhatsApp la. Se sèl diferans sa ki gen, apre sa pa gen twòp diferans. Ebyen, se videyo sa nou te pote pou ou, e kounye a n ap ba w enpòtans ki fè w dwe itilize WhatsApp, rezon ki fè w dwe itilize Telegram, eskize nou. Telegram se yon aplikasyon ki pèsonèl, sa vle di pa menm jan ak WhatsApp, tankou moun ka ap voye bèy ba w nenpòt lè, jan ou wè WhatsApp, a nenpòt moman ou wè yon moun ap voye yon odyo, sesi sela. Se pa menm bagay avè WhatsApp. Se trè diferan antre Telegram avè WhatsApp. Se videyo sa nou te pote pou ou. Nou swete ke w ap renmen videyo a. Lè w fin gade l, pataje avè yon lòt moun pou l konnen. E sa nou sot di w la, se pa bòz, se yon reyalite. E pi devan, nou pral lage yon lòt videyo pou nou moutre w kòman w ka pran sticker ou te gentan genyen nan WhatsApp pou transfere nan Telegram. Se videyo sa nou pral fè pou ou nan jou k ap vini yo la. Mèsi a chak moun ki sot gade videyo a. Pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè pou nou si gen kèk bagay pou nou amelyore nan videyo n ap fè yo, n ap amelyore yo pou ou. Mèsi chak fanatik yo.